N ap mande pou fanmi madam Jasou tcheke sou li plis. Rele l detanzantan, pale avèk li, pote konsèy pou li. Depi lè li fin pèdi pitit gason l lan, li pa janm manje, li pa janm dòmi, li pa bwè. Li avèk yon dyakèt ki mare vant li, l ap kriye maten, midi e swa. Li menm arive mande lanmò pou tèt li. Pandansetan ke li t ap pale avèk Dada, nou tout konnen tiktokez sa, kote ke li voye yon voice fè konnen ke li anvi touye tèt li paske li sonje pitit gason l anpil. Ou menm ki se zanmi madam Jasou, ou abitye pale avèk li. Menm ke ou pa ka rele l, men kite kèk tèks pou li. De mo ankourajman. Silvouplè fanmi l, rele l, pale avèk li, espesyalman Maes. Ou gon gwo responsablite gason m. Pale avèk li, pa kite l pou kont li. Toujou fè ti sòti avèk li nan moman sa. Nou tout nou kapab konprann. Yon pitit 8 mwa, papa l abandone l. Se li menm ki manman, li k papa, li k fè tout bagay. Sa vle di tout sa ke l genyen, se nan pitit gason an ke yo pase. Sa vle di pitit gason an, se te bwat sekrè l. Se ladan ke li envesti tout sa ke l posede. Pou imilyasyon ke l pran, desepsyon ke l pran pou pitit gason l sa. Pou jounen jodi a, li pa jwi bwat sekrè sa. Nou ka imajine nan ki nivo doulè a rèd pou li. Nou ka imajine nan ki nivo soufrans lan rèd pou li. Pa bliye, li gwo vant. L ap pote yon bebe. Si tout fwa ke li pa an sante, konsa tou bebe a p ap an sante. Tcheke sou li plis. Voye zye sou li, priye pou li. Ekri l kèk bèl ti mesaj de mo ankourajman. Voye bon enèji pou li. Fanmi l yo. Rele l pale avèk li. Pa kite l pou kont li nan moman tristès sa, nan moman dlo nan zye sa, nan moman senti mare sa, pa abandone l, pa vire do ba li. Tout doulè yon fi se pou yon fi parèy li. E konsa tou doulè a pataje avèk kèk gason tou, gason ki gen santiman. Li se yonn ki malad, malgre l malad, l ap pote yon bebe. Rele l, pale avèk li. Pa kite l pou kont li, paske moman difisil pou li. Paske nou pa ta renmen pèdi de lòt ankò. Paske li menm pou kont li, li se de. Mwen ta renmen wè pou DG a an sante e pou Bondye fè l akouche an byen. Silvouplè moun ki konn pale avèk li yo, fanmi l yo, kontinye ba l love la, sipòte l nan fason ke nou kapab. Paske pou jan ke l santi l la, pou l pa ka dòmi, pou l pa ka manje, l ap kriye. Se pitit gason an ki te tout fòs li. Se li ki te tout fòs li, ki te fè l toujou ap fè videyo. Men kounye a, tout paj li yo ap abandone. Koz vrè aktè prensipal la l pa la. Aktè a pa an vi ankò, aktè a pa egziste ankò. Men. Aktè Djefly, ou pa egziste an chè, men w ap toujou nan lespri tout moun ki te renmen w yo, tout fanatik ou yo. Bay manman w fòs ak kouraj pou l kapab sipòte moman eprèv sa. Mwen se Yonel. Si toutfwa w pa wè m ankò, se paske w pa abòne. Abòne kounya pou n ka toujou ret konekte ansanm.